Ou renmen w. Oh, gad yon tifi, ou pa santi w frape m? Bon, ou menm ki frape m la fini di se mwen. Ou menm ki frape m, ou santi w frape m. Kounye a w ap di se pa ou. Gad yon ti gason mesye. Genlè se yon antrav ou ye. Kot kont soti mezanmi? Si se pou antrav, ou ka antrav la si se ou ki frape m. Ou frape m, w ale. Ki bò sa w ap soti konsa la? Eh, pa di sa, ou pa bezwen kouri non mò, vini m pale w. Sa pou fè m Anayiz? Vini m pale w m di w, w ap plede fè wòch sou mwen anba la. Ou pa menm bezwen m w ap wè. Gade. Bon e ou k ap plede voye wòch sou mwen an. Wi mwen, sa pou fè m? Vini non. Pye k bezwen, pye k mache. Vini. Fanm ou fòse m. Gade pa di sa. Ou wè si w vle di m yon bagay, di m li. Se pa plede voye wòch sou mwen la, epi lè fini fè makak. Sa m gen pou m di w, m pa gen anyen m ap di w sè m. Ou pa gen anyen w ap di m, ou kwè sa? A si m poze w yon kesyon ou p ap ka reponn. Ki kesyon? Ou pa ka di m konbyen bèf papa m gen? Ki mòd kesyon sa? Kòman konbyen bèf papa w gen? M konn al lonje bèf pou papa w? M p ap di w se 4. M p ap di w se 4 pou pa. Ou p ap di m se 4. Bon, ou pa di m se 4. M di w se 4? Kòm ou konnen sa, men e pa mwen ki di w. E pa ou ki di m. E pa di sa. Ou pa ka di m ki manje manman m te bouyi yè. Bon, ki mòd kesyon w ap poze m konsa pa di sa? M te ka, ò. Bon, m pa t ka, ò, m pa t manje ka, ò. Kòman m fè konn ki manje manman w te fè? M p ap di w ankò si se diri ak sòs pwa. Pil legim. Te fè di sa, mesye. Kòmsi manman w te fè diri sòs pwa legim yè? Wi. M p ap di w sa non. Non, m pa bezwen di sa. M pa bezwen di sa. W ap plen dlo. M pa plen dlo. Non. M pa vle moun ay joure m djonbe. Ki moun k ap joure djonbe a? Ou menm, ou menm. Mwen menm. Bon, ou pa djonbe pou m di w djonbe. Kòmsi si w ede m plen ti bokit la, se djonbe m pral joure w pou sa? Ou prèske fin plen. Se pa di sa. Sa w gen? Sa w gen? M pa gen anyen non. Oh, bon, ou tonbe ri pou kò w ou di w pa gen anyen. Yon bagay, yon blag m sonje. Ban m blag la tou non. Se pa yon gwo blag. W ap ri, m ta ri tou. Si m di w yon bagay ou p ap fache? Sa va depan de kisa. Ou p ap fache? Ah, pa di sa, bon, pou kisa ou ka di m pou fè m fache? Ou kwè w p ap fache? Ah, pa di sa, di m bagay la, m p ap fache. Ou kwè w p ap fache, Anaïs? Non, pa di sa, m di w m p ap fache. Ou renmen w! Ou pa kouri!